E di m pral di, èske mèt vwe, oh, sorry. Aquí estamos en la ciudad Humbo. Hubo un accidente ahora mismo. Ya lo saben. Tú periodista, tú periodista. ¿Y usted? ¿Todo bien? Bien, bien. Qué bueno. Bueno, ustedes saben, nou gentan konn bagay la ye, jodi a la, gon aksidan ki fèt la nan Ciudad Humbo la. Nou konnen Ayisyen avèk Dominiken pa gen diferans, yo tout renmen zen. Gade valè Dominiken gen la, pa t gon grenn la, men gade. Mwen se mwen t chofè m touye 2 moun sa yo pou lòd. Sa se lòt machin ki frape a. Gade moun la telefòn nan men. Men kijan ti machin nan kraze. Men se ti machin sa gen tò. Polisye a. Sa se an Repiblik Dominikèn nou ye la. Yon zòn ki rele Ciudad Juan Bosch. E yon aksidan ki fèk fèt la nan moman ke n ap pale a la. E 2 machin ki frape ansanm. E nan vil Santo Domingo, nan Sendomeng lan. Estúpido. Sa se lòt machin nan ki frape a. Lòt ti machin nan frape a. Li al frennen jis anba sa la. E se paske misye li menm li gen sa k rele, misye se yon nèg ki abil nan kondwi, se sa k fè li pa al frape, li metrize anpil, se sa k fè li pa al frape 2 moun ki te nan wout la ki t ap pase. La nou gen 2 moun k ap fè yon ti videyo tou. Gade la touch gentan devan nan zen an. Mwen ale tou. M sezi pou 2 moun sa yo ki manke mouri a. Ki 2 moun? Oh, si chofè a pa bagay cheri, li te ka jis lage l, menm nou menm te ka viktim nan fè a. Se bon abilite l wi ki sove l. Mwen menm m pa t ap, ou imajine w ou frape ou bagay. Kote sa ou e lage w ap lage volan an, kote l lage l lage. Radyatè machin sa pran bon ti bagay. Polisye a, polisye a. E la polis yo fèk rive la. Polis yo apèn rive la. Machin polis la. Apèn rive la. Nan mwens ke 5 minit. Wi, nan mwens ke 5 minit polis yo rive la. Sa la nou gen 2 medam la k ap fè videyo tou. K ap anrejistre tou. Gad jounalis Latouche fin wè mò pran nan imaj ou a. Pou lòd Latouche. Latouche! Nou gen ayisyen sa li sot anrejistre tou, yon jounalis li ye. Jounalis Latouche. Ki jounalis ou ye la? Ki jounalis ou ye la? E pou yo te fout pran ou san machin nan kay a. E pou lapolis. Ay por Dios! Bay pwendvi pa w madam. Madam bay vit pwendvi pa w. Sa te gen rele anmwe la. Bay, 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 bay pwen de vi pa w. Se paske si se mwen t ap kondwi, m t ap tiye de moun sa yo frèt. Ya, paske y ap mache, machin nan fè l, ou konprann? Chofè sa se a felisite, sinon l te ka tiye. Madam, selon ou menm, kiyès ki gen tò nan de moun sa yo? Selon ou menm, di m kiyès ki gen tò? Se pa kesyon de tò, hein, se moun yo ki pou konnen pou yo respekte kòd de la wout. Machin ble a pa respekte kòd de la wout la. Machin ble a? Ya. Paske si l te ralanti, tout bagay sa pa t ap repete. Latouch, ou wè si se mwen ki chofè, m pa konn pou nou menm. Mwen m pa gen lòt kote m ta prale se. Dayè jan machin nan frape a nan tèt mwen, ou gentan di fren an ale. Ou gentan di ou p ap jwenn fren, ou konprann? So ou pa gen lechwa ke lage l nan fè a la pou l mouri ladan. Non, nou wè aksidan an konplètman fè pa. Machin ble an pantan sou li, li frennen, li trennen epi li frape nan pwòp machin sa. Sa sanse gen rezon, paske li gentan pase. E sa k ap kwaze l lan ki pran l bò kot lan, donk se li nan tò. Mwen m pa wè kòman de moun sa yo fè pa mouri. Ki de moun? De moun ki t ap mache yo? Jenòm yo, jenòm lan ou t ap pale w ap fè pou w te pale avè l lan. Kote l te ye? Cheri, y ap vini konsa. Li menm a demwazèl la y ap vini, y ap pale. Men se aprè aksidan. Non, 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 non. Si yo pa t sou twotwa a, machin nan t ap pran yo. Sa w ap di la, l pa aprè aksidan an ditou pa. Ah, tèt mwen fè m mal. Oh, Dieu. E la nou gen lòt machin nan ki frape a, ki al ateri sou lòt bò, epi polisye ap entèvyouwe moun sa yo. Él se lo pone con funda pantaloncito. Es igual como el otro, ¿te acuerdas cómo pasa? E di m pa di, èske m mèt oh, sorry. Aquí estamos en la ciudad Humboldt. Hubo un accidente ahora mismo. Ya lo saben. Tú, periodista, tú, periodista. ¿Y usted? ¿Todo bien? Bien, bien. Qué bueno. Bueno, ustedes saben. Nou gentan konn bagay la, jodi a la, gon aksidan ki fèt la nan Ciudad Humboldt la. Nou konnen Ayisyen avèk Dominiken pa gen diferans, yo tout renmen zen. Gade valè Dominiken gen la, pa t gon grenn la, men gade. Mwen se mwen t chofè m touye 2 moun sa yo pou lòd. Sa se lòt machin ki frape a. Gade moun la telefòn an men. Men ki jan ti machin nan kraze. Men se ti machin sa gen tò. Polisye a. Sa se an Repiblik Dominikèn nou ye la. Yon zòn ki rele Ciudad Humboldt. E yon aksidan ki fèk fèt la nan moman ke n ap pale a la. E de machin ki frape ansanm. E nan vil Santo Domingo, nan Sendomeng lan. Estúpido. Sa se lòt machin nan ki frape a. Lòt ti machin nan frape a. Li al frennen jis anba sa la. E se paske misye li menm li gen. Li gen sa k rele, misye se yon nèg ki abil nan kondwi, se sa k fè li pa al frape, li metrize anpil, se sa k fè li pa al frape de moun ki te nan wout la k t ap pase. La nou gen 2 moun k ap fè yon ti videyo tou. Gade Latouche gentan devan nan zen an. Malè. M sezi pou 2 moun sa yo ki manke mouri a. Ki 2 moun? Oh, si chofè a pa bagay cheri, li te ka jis lage l, menm nou menm te ka viktim nan fè a. Se bon abilite wi ki sove l. Mwen menm m pa tap, m imajine w ou frape ou bagay. Kote sa ou e lage w ap lage volan an, kote l lage l lage. Radyatè machin sa pran bon ti bagay. Polisye, polisye. E la polis yo fèk rive la. Polis yo apèn rive la. Machin polis la. Apèn rive la. Nan mwens ke 5 minit. Wi, nan mwens ke 5 minit polis yo rive la. Sa la nou gen 2 medam la k ap fè videyo tou. K ap anrejistre tou. Gad jounalis Latouche fin wè mò pran nan imaj ou a. Pou lòd Latouche. Latouche! Nou gen ayisyen sa li sot anrejistre tou, yon jounalis li ye. Jounalis Latouche. Ki jounalis ou ye la? Ki jounalis ou ye la? E pou yo te fout pran ou san machin sa kay ya. E pou lapolis. Ay por Dios! Bay pwendvi pa w madam. Madam bay pwendvi pa w. Sa te gen rèl anmwe la. Bay pwendvi pa w. Se paske si se mwen t ap kondwi m t ap tiye 2 moun sa yo frèt. Ya paske y ap mache, machin nan fè l, ou konprann. Chofè sa se a felisite, sinon l te ka tiye. Madam, selon ou menm kiyès ki gen tò nan 2 moun sa yo? Selon ou menm, di m kiyès ki gen tò? Se pa kesyon de tò, hein, se moun yo ki pou konnen pou yo respekte kòd de la wout, machin ble a pa respekte kòd de la wout lan. Machin ble a? Ya. Paske si l te ralanti tout bagay sa pa t ap repete. Latouche, ou wè si se mwen ki chofè, m pa konn pou nou menm. Mwen m pa gen lòt kote m pa prale se dèyè jan machin nan frape a nan tèt kò w gentan di fren an ale. Ou gentan di ou p ap jwenn fren, ou konprann? So ou pa gen lechwa ke lage l nan fè a la pou l mouri ladan. Non, m wè aksidan konplètman konsa. Machin ble an pantan sou li, li frennen, li trennen, li frape nan pòt machin nan. Sa sanse gen rezon, paske li gentan pase. E sa k ap kwaze l lan ki pran l pòt lan, donk se li ankò. Mwen m pa wè kòman 2 moun sa yo fè pa mouri. Ki 2 moun? 2 moun ki t ap mache yo? Jenòm yo, jenòm lan ou t ap pale w ap fè pou w te pale avè l lan. Kote l te ye? Cheri, y ap vini konsa. Li menm a demwazèl la, y ap vini, y ap pale. Men se aprè aksidan. Si yo pa t sou twotwa, non, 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 non. Si yo pa t sou twotwa, machin nan t ap pran yo. Ok. Sa w ap di la, li pa aprè aksidan an ditou pa. Ah, tèt mwen fè m mal. Oh, Dieu. E la nou gen lòt machin nan ki frape a, ki al ateri sou lòt bò, epi polisye ap entèvyouwe moun sa yo. Él se lo pone con funda pantalón. nou gen ponpye ki rive sou lè lye la. Ponpye a fèk rive la. Bon, m pa konnen poukisa yo vini. Bon, pa gen dife, pa gen anyen. 911. Oh! M sezi wè Dominiken zenyèz konsa. E tout ris sa a lè m di yon moun m p ap kondwi san pèmi an. So kounye a ou imajine w, ou imajine w ou yon etranje nan peyi moun yo san pèmi. Hola. Ou pral di konsa ke se pa anndan nan zòn nan, nan area. Pa gen sa, e pa nan area la aksidan fèt. So ki dlo k pral lave moun sa la si l pa an règ? So se konsa konsi lè machin nan lè ou fè w peye full asirans ou la, tankou kraze konsa la e dilè a t konnen depi w peye full asirans ou. Oh la l enteresan. Si gen full asirans lan, asirans la pa pran tout bagay sa. Pa pran tout bagay. E jan m wè la, radyatè a pran yon bon bagay. La nou gen lòt machin ki rive la. Sa se yon machin. Wè 911 vini pou anbilans de vi an ka de Sa e 911 pou si an ka ou ta gen yon moun ki blese oubyen ki fraktire, sa se yon 911 ki rive la. Machin sa So se menm Sendomeng sa y ap rele de ti peyi a wi. Sa y ap rele anbilans. Men kanmenm yo respekte vi moun. Kanmenm gen yon gon respè pou vi imen. Gon respè. Gade m byen byen, sa k te pran m la fè m soti deyò a la. Sa se yon. E moun sa? Moun ki nan ponpye yo. E pa machin sa aksidan tou? Non, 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 non. Sa machin ki vin kounye a. An? Sa pa ladan, m pa kwè sa ladan. Weekend li ye. Nan peyi serye la, yo ta pral gentan fè tès de san pou yo wè si yo pa jwenn alkòl nan san yo. Hey, qué lo que? Si lapolis t ap pran moun san mas la, yo t ap pran. Oh, premye fwa m wè tout moun sa yo anndan. Nou gen Dominiken sa k ap pase la. Si yo t ap fè lawon ba yo pèkmèl. Hein? Ah wi, paske m pa tande tout. Ou pran feeling? M di paske m tout tan m ap wè konsa nan lari a. Sa w fè sa? Gade blan sa nan tèt mwen ale. M pa di moun pa anyen. Moun yo ka mouri nan tout bagay mete. Jan Ayisyen endisipline renmen mache nan lari fè grimas. M swete ke w pral fè netwayaj nan foto nan videyo la hein. W ap lage l jan l ye a? M ap fè entèvyou pou ou. M ap fè entèvyou avè w. Entèvyou nan pa gen enpòtans? Non, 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 w ap M ale, m al kouche kouche trankilman. Mezanmi, wè kijan pèp la ye, e pa sèl Ayisyen ki konsa, e pa sèl Ayisyen ki renmen zen. Renmen deran. Sou tout anlè do kay. E pa tout Ayisyen ki renmen zen, gade, tout anlè do kay, tout anlè, tout anlè n ap wè jan, Si se te Ayiti la, escúchame. Si se te Ayiti la, yo t ap di kafou sa a se yon kafou ki pèsekite. Lòtrejou gen yon aksidan k fèt ladan. La nou nan Ciudad Juan Bosch la, an Repiblik Dominikèn, nan vil Santo Domingo. Mèsi a tout zanmi, fanmi ki te gade ti videyo sa. N ap di w kòmante, like, pataje avèk tout zanmi w, fanmi w. Se te zanmi w Wodotube. Pa bliye, rete branche pou lòt ti videyo yo. Tchaw!